Zanmi m, m byen kontan nou la toujou e m byen kontan rejwenn nou. Se zanmi nou, se James Tedesca nan Vi sou Ayiti e yon lòt fwa ankò, nou kontan pou la. Donk se yon plezi pou m antre lakay nou e donk n ap mande w tanpri abòne w sou chèn sa e si w gen kesyon, sijesyon, fè nou konnen. Nou retounen e pou n vin pale ansanm avè w e sou kesyon envestisman nan tan kowona. Donk, anpil moun ka di moun ap pran wilib sou kesyon de kowona e oubyen ap fè yon seri de pwonostik. Donk, se malerezman se kowona, men se pa sèlman kowona, sa konn fèt nan plizyè tan. Donk, sa ki, m ta ka di denominatè komen, donk, se kesyon de kriz sa yo, se kesyon de viris sa yo, kijan yo atache avèk kriz oubyen panik sou kesyon mache mondyal la. Ankò, se zanmi w James Tedesca ki se host ou nan Vi sou Ayiti, nou antre lakay ou. Envestisman nan tan kowona. Kowona li montre nou yon, pa sèlman kowona, e ann di ke l te SARS, ke l te MERS, ke l te Zika, Ebola, e tout sa yo, yo voye yon siyal nan mache a, e swa kriz politik tou, li voye yon siyal nan mache a, donk ki fè tout moun panike. E yon fwa ke tout moun panike, li vin kreye, li vin bay yon kesyon de volatilite ki genyen nan mache a. Donk, kesyon de volatilite, kèk fwa li vin fè gouvènman yo reyaji yon fason oubyen yon lòt ki vin afekte envestisman ke moun genyen sou mache, sou bous entènasyonal la. Swa pa bò isit nan Etazini oubyen lòt kote, oubyen an Almay, kèlkeswa kote a. Donk tout bagay yo, volatilite sa kreye yon reyaksyon an chèn. Donk ann gade kesyon envestisman, e pa bò isit, kijan sa ye, oubyen moun ki petèt an Ayiti, oubyen Ayisyen ki isit, ki vle envesti, li vin kreye yon lòt pwoblèm tou, pa bliye nou menm pa bò isit, enterè a, akoz ke zewo, ou ka jwenn kounye a anpil moun yo ka vle fè pote boure, men ou pral jwenn anpil bank tou, anpil enstitisyon finansyè yo, y ap fè yon ralanti paske y ap gade, premyèman, y ap gade volatilite ki gen nan mache a, dezyèmman, y ap gade kesyon souzanplwa ki pral, ki kòmanse ap dewoule kounye a la, anpil moun ke y ap lay off, oubyen anpil moun ke yo pèdi travay yo, anpil moun ki pral antre nan kesyon de pwoteksyon sosyal, nan souzanplwa. E sa se dezyèm bagay y ap gade, paske konsekans a lon tèm nan, a kou, mwayen e lon tèm, se ke li pral difisil pou swa reprann travay ou, oubyen pou jwenn yon lòt travay, oubyen pou peye, si se yon kay ou pral achte, pou peye kay sa. Bank yo kounye a pral yon ti jan retisan. E kesyon enterè, to d'enterè a ki a zewo a, li pa ede ditou. Paske la ki pa vin bay yon incentive pou bank yo menm pou ta ba w lajan. Donk, anpil tranzaksyon k pral genyen, li pral tranzaksyon cash, e m ta ka di fò w gen lajan nan men, oubyen yo pral mande yon kolateral, oubyen yo pral mande, m ta ka di fò w vrèman gen yon garanti pou yo ka met lajan sa deyò. Donk sa se konsekans sa yo, m ta ka di sa, se sa ke nou ka wè. Men, kijan yon moun ka envesti nan peryòd sa la, nan peryòd ki gen volatilite sa? E, wi, yon moun ka toujou envesti. Se vre, mache a, e bon, Dieu merci, nou vin gen mache petwòl la, akoz ke gon yon ti asirans ke Larisi avèk Arabi Saoudit pa pral antre nan yon gè de pri. Donk, li vin yon sans plizoumwen bay yon asirans ke l ap estabilize, konsa nou wè ke mache petwòl la li monte. Donk, sa son siy ki pozitif ke mache a, l ap reyaji pa rapò a panik la, pa rapò a volatilite sa. Men, e lòt mache yo menm? Donk, e kesyon envestisman an posib, e pou moun ki envesti a lon tèm, donk, 401k ou oubyen lòt bagay ou, lòt asèt ke ou gen nan pòtfolyo ou, ke li desann oubyen l ap plonje, pa fatige w si w te envesti a lon tèm, nou wè sa fèt deja. Se pa bagay ki pa fèt, nou wè l fèt toutan. Donk, li te fèt antre 2006 e 2008, donk, nou wè l deja. Donk, l ap desann, men a lon tèm, l ap monte. Konsa, si w te envesti, lajan ou pèdi kounye a, se byen posib ke lè mache a reprann fòs li. Paske, ann serye, Covid-19 ap rete pou toutan. Donk, nou konnen l ap rete, l ap rive yon lè ke mache a pral estabilize, mache a ap retounen a nòmal e ke tout moun pral retounen ankò envesti. Kounye a, se vre, gen moun ki gentan, avèk panik lan, ki gentan retire lajan yo, men, nou konnen lajan sa ap antre. Donk, kèk sektè. An tèm de mache a, yon sektè ke m panse li toujou yon sans enpòtan ke moun ka gade kounye a pou envesti ladan l, se sektè sa ki te ka rele fast moving consumer goods. Moun kote k ap vann bagay sa yo, se bagay ke yo itilize tout la sent jounen. Donk, konpayi sa yo, w ap jwenn tankou CVS, Walgreens, ki envesti nan bagay sa yo, Walmart ki envesti nan bagay sa yo, Target ki envesti nan bagay sa yo. Donk, se bagay w ap itilize tout lè jou. Donk, si w jwenn nan fason sa, ke ap gen wo, ap gen de ba, ap gen volatilite ap toujou la nan mache a, men plizoumwen, l ap rive yon kote ke l ap rive estab, paske tout moun ap mande, ou pa ka epanye w, w ap itilize tout la sent jounen. Donk sa e pwodui ke itilize lakay ou. E konpayi tankou Johnson and Johnson, tankou konpayi sa yo k ap fè bagay ke ou sèvi lakay ou, bagay kwizin, tout bagay sa yo, pa gen le chwa. W ap itilize l. Lòt kote ankò, pa egzanp, yon lòt sektè, ke l monte, ke l desann, men ap gon stabilite kanmenm, si yon moun envesti ladan yo, se famasetik. Donk, si yon moun gen envestisman ke w ka fè, ou vle fè, famasetik, donk, w ap oblije achte medikaman kanmenm. Ke w vle, ke w pa vle l, w ap oblije achte medikaman. Donk, sa se yon sektè ki plizoumwen ap gon stabilite ladan l, e lè mache a pral remonte, donk ou konnen ke w ap plizoumwen stab. Men tou gon lòt sektè, tou lè jou, toutan, kèlkeswa difikilte, kèlkeswa moman, kèlkeswa peryòd la, kriz ou pa kriz, w ap itilize l, e ladan tou ou jwenn gen de aspè ladan. Pa egzanp, gen moun kounye a ki ka enterese e ki ka petèt vle pran avantaj de envesti nan kesyon alimantè. E nan kesyon alimantè, nan konpayi ki vann pwodui sa yo. Ou pral wè, kòm nou pako genyen pwoblèm sa kounye a, men ann priye pou sa pa fèt, paske si kounye a nou te ka, maladi sa pral frape anpil travayè ki nan sektè alimantè, kote moun sa yo ki, m ta ka di w ki eleman esansyèl nan chèn de pwodiksyon an, ki ap rekòlte, ki ap kiltive, ki ap rekòlte, ki ap fè food packaging, yo ta frape, nou pral vin wè ke ap gen yon bès nan disponibilite pwodui sa yo, e paske kounye a moun sa, sektè sa vin atake, moun ki ladan l yo, yo gen, yo vin atake a viris sa, yo tonbe malad, ap gen mwens pèsonèl ki pou, mwens travayè, mwens pèsonèl ki pou fè ke pwodui sa yo disponib. Donk, w ap vin wè ke pwodui sa yo akoz ke vin gen yon mank, mank sa ap fè pri a vin monte. Donk, si yon moun envesti nan sektè sa, e mank lan ka vin avantaj pou ou, paske mank sa pral eksplike ke maj de manèv ke kounye a mache a ap oblije vann li pi chè, donk ou pral fè yon kòb ladan l. Men tou gon lòt aspè nan kesyon manje a, nan sektè kesyon alimantè la, ki se, li pa, kach sa pa konvè, pa, sa nou ta ka rele, li pa yon byen ke ou ka konvèti byen rapid, sa nou ka rele convertible asset. Li pa yon byen ke ou ka konvèti rapid, men li se yon byen ke pa gen mank ladan lè w genyen l. Moun ki gen aksè pou achte fèm oubyen lòt bagay konsa, se pou achte tè. Donk, envestisman nan bagay sa yo, yo vrèman enpòtan paske lè sa ou gen yon tè a jeneralman pa janm desann vrèman. Donk ou ka gen fliktiyasyon, ou ka gen moman ke gen yon bès ladan l, men li toujou rete, donk li toujou rete prèske konstan. Donk sa se yon aspè kòmsi ki toujou enteresan nan kesyon envestisman. Si yon moun kounye a ou deside ou di w ap achte, ou pral chache gen aksè a tè oubyen aksè a fèm, e sa yon moman kounye a ke ou ka di, donk envestisman sa a se yon envestisman ki garanti, paske ke ou vle l, ke ou pa vle l, w ap bezwen gen aksè a tè pou ka fè pwodiksyon, oubyen a fèm pou ka fè pwodiksyon, e kèlkeswa pwodiksyon kounye a, depi se bagay ki gen rapò avèk konsomasyon nan kesyon manje, donk, pa gen pèt nan sa. Donk, ankò, envestisman ki fèt nan sektè alimantè, envestisman ki fèt nan sektè oubyen ke alimantè, ke oubyen se kesyon commodities, ke ou ka envesti ladan l, oubyen food product, oubyen ladan tou, men sa n te ka rele fast moving consumer goods. Donk, nan tout bagay sa yo, donk, prèske, si w envesti nan peryòd sa, nan bagay sa yo, e pa gen yon pèt vrèman, malgre volatilite a pral mete w avantaj ke ou menm w achte e pa sa yo oubyen w achte aksyon sa yo a yon pri ki plizoumwen rezonab e ke ou konnen a la fen, donk, w ap gen yon maj de manèv ki pli, yon maj de pwofi ki pi wo, paske w ap jwenn lajan sa a an final, paske COVID-19 p ap rete pou lontan, bon, m pa ka di p ap rete pou lontan, men p ap rete pou toutan. Donk, nou espere ke ap gen yon souf ke mache a pral pran e ke pwodiksyon an ap tounen nòmal ankò, pwodiksyon an ap tounen nan menm, à la hauteur oubyen pi rapid tou, paske COVID-19 atake mache a vrèman wo e pou n ka konpanse, donk pwodiksyon pral oblije ale yon sans pi rapid e ke sa a pral oblije mande pou n ka mete pwodui sa yo a dispozisyon pou moun sou mache a de fason pli rapid e pou n ka answit replen depo nou tou. Donk sa, si w envesti nan domèn sa yo, donk envestisman sa plizoumwen nou ka di li garanti nan sans sa. Konsa, 3 sektè sa yo, fast moving consumer goods, sektè alimantè, sektè famasetik. Donk si w envesti nan sektè sa yo, nou ka di pou peryòd sa la, ou mèt atann ou ke w pral fè, w ap gen yon maj de pwofi ki plizoumwen an sante a la fen de kesyon COVID-19 la, e ke nou espere ke sa pa pou lontan ankò e ke yon tan ki byen kout ke nou ka jwenn yon souf avèk kesyon sa. Ankò, pa bliye zanmi m, pwoteje tèt ou, rete lakay ou, lave men w, swiv konsèy pwofesyonèl yo, abòne w a chèn sa. Si w gen kesyon, sijesyon, e si w vle tande pi plis, voye kesyon yo, kòmantè yo, sijesyon yo, e n ap tann ou. Ankò, se te zanmi w James Eliscar avèk ou nan Vue sur Haïti. Kenbe la a yon lòt solèy.